Pa resevwa, mesye. Pa resevwa. Depi m al premye fanm la, premye fwa mwen. Cheri. Wi. Sa vle di m pa janm wè w nan zòn nan? Non, m pa abite nan zòn nan, jisteman. M pa bezwen wè w plizyè fwa pou m renmen w. Epi pou sa deja, e pou premye fwa m wè yon moun m renmen konsa. Se la premye fwa m pase. Ban m di w, demen maten m voye moun. Gon restoran demen maten, ou ka pase nan restoran an, silvouplè. Pa gen pwoblèm non cheri, men nou nan restoran. Dèlma 32 ti restoran ye. Men gon ti otèl nan Dèlma 31 an. M pa konn si w konnen l. Lè m te sot lakay mwen, m potko plimen. Ka pase ban m yon plimen silvouplè? Nan ti otèl la, lè nou fin sot nan otèl la, m ap pase men nou nan Cheri, ban m di w. Gen règ mwen. Sa w konnen k pase la cheri? Se advantis m ye. Depi m piti, manman m ak papa m leve m nan advantis. Sa vle di depi w wè le samdi m pa manyen kòb. Konprann, m pa manyen kòb. Wi, le samdi m pa manyen kòb, se pou rezon sa. Paske si m mennen w nan restoran, fò m peye. Konprann, fò m voye men nan pòch mwen. M gen kòb sou mwen, men advantis m ye. Samdi m pa manyen kòb. M ka pran kòb la pou ou? Men cheri, sa w konnen k pase la? Gon klou la.